Pandan Ariel Henry ap pase pèp ayisyen nan rizib, nan betiz, anba plat pye li, l ap di yo pou yo pase yon bon koup dimond, nan kòtèj li chaje avèk machin, l ap pran plezi l, l ap bwè gwòg li. Ann pran san nou, ann tande ti po malere sa a. Bonjou ou bonswa lemond. Kòman nou ye? Mwen di nou mèsi anpil dèske nou fè chwa chanèl sa a pou nou koute bon enfòmasyon. Ann pa pèdi tan, ann al nan videyo a. Pandan mwen pa konn kote m pral. Mèsi. Mèsi lavi yo tiye timoun yo. Yo tiye papa timoun yo. Ann banm 5000 goud pou m peye kay. Mèsi. On pwofesyonèl tankou m, si Ann te banm 25 mil goud, m ta pral nan peyi vwazen an. M ta prale, m ta pral travay sou pwofesyon m. Kisa w aprann kòm pwofesyon? Mèsi, enfòmatik, tik. An menm tan m se yon estetisyèn, an menm tan m se yon pwofesyonèl. Mèsi lavi. Delpé Rose. 5000 goud. Mèsi. Dakò, mèsi. Menm nan rèv, yo ta jwenn nou la, se bal y ap simen sou nou, nou vin kraze Site Solèy, nou pa vin kraze Dèlma, nou pa gen zam, nou pa chimè, nou di mèsi Leta, Ariel Henry se nan kisa w lage nou. Wi. Mèsi. Mèsi lavi. Pou mwen menm pou 1, m son pwofesyonèl. Pou 2, m son komèsant. E an menm tan, m aprann, men m pa nan peyi. Pou 2, si Ann te ban m pou pi piti, 25 mil goud. M ta prale vizite m ak tout paspò. Li ban m 5000 goud. Wi. Alò 5000 goud sa l ba ou a pou fè kisa? 5000 goud. Pou kisa? Pou m peye kay. Mèsi. Mèsi lavi. Dakò, mèsi. Mèsi. Menm nan rèv, yo ta jwenn nou la, se bal y ap simen sou nou, nou vin kraze Site Solèy, nou pa vin kraze Dèlma, nou pa gen zam, nou pa chimè, nou di mèsi Leta, Ariel Henry se nan kisa w lage nou. Wi. Mèsi. Mèsi lavi. Pou mwen menm pou 1, m son pwofesyonèl. Pou 2, m son komèsant. E an menm tan, m aprann, men m pa nan peyi. Pou 2, si Ann te ban m pou pi piti, 25 mil goud. M ta prale vizite m ak tout paspò. Li ban m 5000 goud. Wi. Alò 5000 goud sa l ba ou a pou fè kisa? 5000 goud. Pou kisa? Pou m peye kay. Mèsi. Mèsi lavi. Dakò, mèsi. Mèsi. Respè ke nou, men ayisyen nou ye, bravo moun ayisyen parèy nou, gade pou wè gade yon timoun avèm mwen gade kijan li ye, kabann li sou mwen, map pwotejel.